Bonjour et bonsoir à nous toutes k ap gade videyo sa, depandamman de lè w ap gade l la. E nou vle di w byenveni ankò sou chanèl nou an, Bon Gou Cuisine Créole. E jodi an nou kontan pou nou prezante w yon lòt resèt. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, piga w bliye abòne e klike sou ti klòch notifikasyon an chak lè nou poste yon new video pou ka pa pèdi l. Jodi an nou bral prezante w yon ji. E nou te kapab di yon smoothie oubyen yon ji kole ki gen anpil vitamin ladan l. Lè w leve lè maten, si w fè ji sa, l ap kenbe w pou omwen yon 5 èdtan san w pa bezwen manje lòt bagay ki ap ranpli w avèk anpil vitamin e ki ap ede w rete an bòn sante. Rete branche, n ap tounen talè. Ok mezanmi, sa se tout engredyan oubyen fwi ke nou pral itilize jodi an pou nou kapab fè ji sa ki ranpli avèk anpil vitamin ki ap ede kò nou e ki ap ede nou rete tou an bòn sante. Nou genyen zoranj, nou konnen zoranj li ranpli avèk anpil vitamin C, sitou nan moman sa li reyèlman enpòtan pou nou konsome vitamin C yo paske yo ap ede nou avèk imin sistèm nou ki ap ede nou konbat avèk lòt maladi ki ap antre nan kò nou tou. Anana e zoranj, yo prèske, fwi sa yo vrèman idantik. Nou ap kite nan description box lan, nou ap eksplike tout enpòtans ke fwi sa yo genyen. Nou ankouraje w, lè ou fin gade videyo sa a, klike nan e desann pi ba nan description box lan, nou ap jwenn anpil enfòmasyon pou nou wè ki enpòtans fwi sa yo genyen pou kò nou. Nou genyen fig mûr tou ki rekòmande yon moun ta sipoze manje yon grenn fig mûr chak jou e ki vrèman enpòtan, ki gen potasyòm. Fig mûr an tou li genyen an fiber, ou bezwen omwen 10 gram, 10 gram fiber pou kò w. Li reyèlman enpòtan pou nou konsome fig mûr an. E mwen mete anvan lè nou ap fè ji sa a, pou nou ka pa mete dlo oubyen pou nou pa mete an glas, pou nou ka jwenn tout ji an natirèl nèt. Kisa nou bezwen fè? E nou ka remake sa m te fè oparavan, mwen rache yo, mwen mete yo nan frizè, mwen friz yo, so nou p ap bezwen mete glas nan ji sa. E nou ap itilize zoranj lan, se pou likid, paske nou p ap itilize dlo, nou bezwen fè ji sa avèk tout vitamin nan, e pou l kapab fè efè l sipoze fè nan kò a. Ou pa oblije mete yogurt si ou pa genyen, men mwen menm mwen genyen, li vrèman enpòtan, si ou genyen ou ka adisyone youn ladan l. Sa depan de ki flavor ke w renmen, nenpòt sa ou, kalite ou genyen, ou ka mete li nan ji sa. Pou nou kòmanse, mezanmi, nou pral lave zoranj yo. Mwen genyen 3 zoranj la, mwen pral lave yo avan ke nou kapab kontinye avèk ji sa pou nou fè l. Ok, zoranj yo mwen genyen yo lave la. Sa se pès zoranj lan ke mwen pral itilize pou m kapab fè ji an. M ap just koupe zoranj yo an 2 mòso. Epi m ap pire yo nan sa. Make sure nou pran tout ji zoranj lan. Ok, sa nou ap fè kounye an, nou ap koule li. Ok, mwen gen ji an la, mwen koule li. Sa m ap fè, nou ap kòmanse avèk anana e fig mûr lan. N ap mete yo nan sa. Nan blender ke nou pral fè ji an. Sa se yon grenn fig mi ke nou te rache. Nou te mete yo nan frizè pou nou evite mete dlo. Ok. Tou natirèl, pa gen ankenn pwodwi chimik ki ap detwi sante nou nan ji sa a. Nou ap vide ji an. Dènye bagay ke nou ap mete, n ap mete yogurt la. E nou ap kouvri li, nou, ji sa a nou pap bezwen mete sik, paske fig mi lan li gentan dous deja, anana a gen sik tou, so li ap, li gen ase sik e pou nou bwè li, nou pa bezwen mete sik, toutotan ke nou ka pa konsome sik, mezanmi li pi bon pou kò nou. So sa m ap fè kounye an, m ap blende l, sa se yon. Vwala. Li pa pran tan pou nou fè ji sa a. Il suffit ke nou pran yon ti tan pou nou prepare e engredyan ke nou ap bezwen yo, ki vrèman enpòtan. M konseye nou pran yon ti tan pou sante nou, paske sante nou li depann e de kisa nou ap mete nan vant nou. Ji sa a, li gen anpil, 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 anpil vitamin ladan l e ke nou ap ke nou ka konsome pou kò a, ki ap vrèman bon pou kò a. Mwen ankouraje nou pran plis bagay natirèl ke nou pran sa ki atifisyèl yo, paske bagay natirèl yo, yo ap ede nou rete an bòn sante. E mwen espere ke nou te enjoy videyo sa a jodi an. E mwen ankouraje w tou eseye ji sa a ki 100% natirèl, ki pa gen anyen atifisyèl ladan l, ki ap ede kò nou, kòm mwen di nou deja, rete an bòn sante. Si toutfwa w te renmen videyo sa a, piga ou bliye abòne avèk chanèl lan, ba nou yon thumbs up, and then, pa bliye kite yon kòmantè pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, babay.